Èske sa janm rive w ke ou imajine w ki kantite efò ke moun ki nan antouraj ou fè pou pèmèt ke ou kote w ye a? Èske ou janm pran le tan pou remèsye manman w, papa w? M vle pale avèk jèn ki nan jenerasyon pa m yo sitou. Mwen wè anpil nan nou k ap kite ke efò paran avèk antouraj nou sou gaspiye. M panse ke li tan pou poze yon aksyon kote ke fanmi w, zanmi w, pwòch ou kapab fyè de ou. E n pa tann demen. E si ou Ayiti nan moman, chaje opòtinite. Paske nan moman ki pi di yo, nan moman ki pi difisil yo, toujou gen des opòtinite ki vini. M panse ke ou kapab briye nan moman nwa yo. E kite m di yon bagay, li toujou pi bèl lè li pi fè nwa epi ou vin ou briye ke lè l fè jou ou vin briye. So, m pa konn si w konprann. Limen yon balèn lajounen avèk limen yon balèn so lè l fè nwa se de bagay diferan. And se de vrèman, vrèman, vrèman bagay ki diferan nèt. Paske, en, si w limen l nan fè nwa, l ap limen plis, l ap klere plis, l ap itil plis. Men, si w limen l lajounen, so, l ap klere vre, men li p ap twò itil paske deja li fè jou. M konnen ke bagay yo di Ayiti. So, m konnen ke bagay yo difisil, pa sèlman Ayiti, ou menm ki nan Biden, ki Chili, ki Brezil, ki Meksik, ki whatever lòt kote. And si w ap fè de nouvo bagay nan moman, m panse ke bagay yo pa fasil. Men kite m di w, si w kapab travay sou tèt ou pou w briye nan moman sa a, se ap pi gwo efò ke w ap kapab fè nan lavi w. So, pran videyo sa, gade li, pataje l avèk yon lòt zanmi w, ou panse ke nan moman an ki nan yon espas petèt ki fè nwa, men di l ke l kapab limyè a li menm, ok? And m renmen w anpil e toujou souri nan moman fè nwa yo, toujou prè a poze des actions, des bonnes actions nan moman ki pi difisil yo. E konsa, rezilta sa a kapab pi bon ke si tout bagay t ap mache deja. Asire w ke se yon balèn, se yon kote ki fè nwa, asire w ke se yon limyè kote ki fè nwa. Kwè nan ou, ou kapab avanse.